Chak moun fè akra nan resèt pa yo. Sa se ti malanga m, sa se malanga mov lan. Gen moun ki pa mete manyòk, mwen menm mwen toujou use manyòk lè m ap fè l. Chak moun fè akra nan jan pa yo, mwen menm sa se ti malanga mov mwen m achte, epi m toujou mete manyòk nan akra pa m. Mwen fin kale malanga, mwen fin kale manyòk mwen, kounya m prè pou m al graje yo. Kounye a, m kòmanse graje malanga m. Gen malanga mov, gen blan, mwen menm mwen tout sa m ap use se mov mwen toujou use. Kounye a m fin graje malanga m avèk manyòk mwen. Apre sa m pral prepare m pou m mete sizann ladan l. Ok, lè m ap fè akra m pa use epis m konn fè manje yo. Men sa m itilize: pèsi, lay, piman dous, zonyon, seleri, yon ti piman pike. Sa se zoranj si mwen, pou l gen yon bon ti asid antre ladan l, epi pou lè l ap fri, pou l gen yon bèl ti koulè jòn. Vwala, kounye a, m ap fè epis la byen rantre ladan l. M ap ajoute yon ti poud, pa anpil. M ap ajoute yon ti farin tou pou l ka kenbe kò li lè l ap fri, pou l ka rete djanm nan lwil la. Ok, kounye a m fin prepare akra a. M pral prepare lwil mwen pou m fri l. Sa se yon lwil m t ap use maten an pou m te fri yon pòmdetè pou pitit fi mwen. M pa t jete l, mwen kite l pou m al fri akra a ladan l. Akra pa fri nan lwil frèt. Fòk lwil la byen cho pou fri akra.